te di nou. M pral montre nou. Ou wè yo separe. Yo separe de bay yo. De baf yo, m te di yo de yo te ye. Nou wè yo te demare yo, kounye a y ap travay toujou, y ap mete. Yo mete youn nan pwent sa a. Nou ka wè dwat mwen. Nan pwent sa a la, yo mete yon lòt lòt bò la. Konsa. Ok. So, ou wè yo mete de waf yo. Men lè yo t ap gade yo maten, yo te wè kòmsi prèske se yon sèl la yo ye. Solèy la kòmanse leve la. Byen cho. M pa konn si nou ka wè solèy la. Bon, m pa ka wè anyen nan ekran m nan. But m panse nou ka wè bagay yo. Sa k tonbe la a? Bay pran. Ha? M pran face mask mwen. M pral soti pou m al montre nou face mask mwen. Kote m pase, m pase avèk face mask mwen. E peyi yo. Represent. Kote, kote. Where's Brandy? Kote Brandy, Felicia? Brandy! Yeah. Okay, I didn't see you. I was just looking for you. Okay. Oh, this room is cold. It's on 17. You like it like that? I didn't feel it for a while. What do you mean? Is that cold? Yeah, it's cold. You wanna bring it up? The remote is right there on the table somewhere. Here it is. 26 might be too much. Put it like 23. Go down. No, too much. Go down. Yeah, maybe wait. Yeah, okay. Go up a little bit more. Yeah, leave it 21. 22 is good. 22 is good. Okay. Put it, okay, put it on the table. So, i gon bon van deyò a, gen lè siklòn, yo anonse siklòn. Pa ti van non, m pa konn si se zòn nan konsa menm. Yeah, m pa konn si se zòn nan konsa menm. Se siklòn yo anonse a, kwè m t ap esplike nou. Wè ki jan pyebwa y ap balanse. So, gon bon jan van deyò a la. Ou wè, me waf yo m ap pale nou an, yo mete youn nan lòt bò, youn nan pwent, nan chak pwent. Wè moun y ap travay. Kòb la fèt. Bwas la fèt. Gen moun k ap exercise lòt bò a, skateboarding. Ou konprann? Moun k ap travay. Ok, moun sa yo travay. Si yo travay, nou di yo travay 50 semèn nan ane a, yo pran 2 semèn, yo fè kòb yo. Y al pran detant yon lòt kote, oswa menm yo la menm vin bò isit la menm, yo la e pa la yo rete. Yo vin pran ti plezi yo, ou konprann, konprann? Defile yo bò isit la. Men yo gen mwayen pou yo fè kòb, menm lè m pa di kòb yo ap rive wo. Petèt yo konn pa ka lwe yon kote bò isit la, men yo konn lwe yon kote ki, ou konprann, plizoumwen. Li genlè pa nan nivo kote nou ye la kounye a, men moun nan gen ase lajan li fè kòb pou l rive nan nivo l pou l al pran, ou konprann, al fè yon ti distrè li. Men lakay nou pa gen sa menm, nou tout moun yo nan povrete. Anyway, moun nan pa gen mwayen pou l fè de gouden pou l voye pitit li pou l ka mete yon ti kòb yon kote, pou apre l fin travay tout ane a pou l ka kòmsi enjoy li, ou konprann? Se sa nou pa konprann. Lè nou gen lajan nan men nou, viza nou, nou bezwen viza pou nou al Etazini, nou bezwen 5 000, 3 000, 4 000 dola ameriken. Ameriken p ap di w non, l p ap ba w viza. Ou konprann? Li p ap di w non. Paske se kòb li bezwen pou vin depanse. Se sa nou pa konprann, pakèt moun pa konprann. E nèg ki kenbe sistèm nan jan l ye, yo konprann sa byen pwòp, wi. Yo pa vle w fè kòb dekwa pou kòmsi pou ka toujou anba pye yo, pou yo ka toujou ap peze w, pou yo ka toujou met pye yo sou kou w. Ou konprann? Si peyi a konsa, ou p ap bezwen kòmsi pou ou ka al travay nenpòt kote, ou p ap bezwen, ou p ap depan de yo, menm jan w depan de yo a, yo pa vle sa. Se konsa, se sistèm, ansyen sistèm nan, se ladan pou yo fè kòb yo, pou yo souse w, pou yo kraze w, pou yo met pye sou kou w. Pakèt mechan wi man, evil people, evil, san konsyans. An anglè nou rele sa no empathy, narcissist. That's really the word, narcissist. Pakèt narcissist, yo pa wè frè yo kòm frè. Ou konprann? konprann, yo pa wè frè yo, yo pa wè w kòm imen. Se tèt yo sèlman yo wè avèk pitit yo. Bon, menm tèt yo, menm madanm yo y a vann, se pou yo fè de gouden. Ou wè menm pitit yo y a bay. Bon, gen m konnen gen ki tiye pwòp pitit yo pou yo fè kòb. Ou konprann? Mechan. Pwòp pitit yo. Ou konprann? M tounen avèk yo tou. Epi, ou pap janm konprann. Tan yo gen bon karaktè. Yo pran pòz pastè, yo pran pòz moun legliz yo, yo pran pòz bon moun yo, pi bon zanmi w, ou konprann? Y ap griyen dan avè w, enpi yo mechan pase ki, evil people. Trèt pase ki. Gen bèl karaktè. M aprann, m ap aprann. M pran nan kou a, m pran nan kou yo. Kounye a y ap fè konplo. Y ap fè konplo pou yo moutre se mwen ki pa bon. Se mwen ki chaje fanm tout kote. Se mwen ki pa bon. M te gen an men m korije. Se sa yo konnen ki feblès mwen, m korije feblès la. Y ap bat pou pyeje m, pou m pa pale, pou m pa esplike sa y ap fè. Yo p ap kapab. Bondye Granmèt la p ap kite sa rive. Gade, gade. Y ap fè yon pisin la, men yon gwo pisin, yon gwo lak. M wè moun ap pwopte lak la. Yon gwo lak. Man-made. Ou konprann? Sa pwòpte l. Sa genlè se sab oswa bagay ki salte ki soti. Kounye a l ap foubi. L ap foubi. L ap, wè, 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 gade byen, w ap wè l ap foubi e siman an. M pa konn si se siman an, si yo mete yon ti sab ladan. Pita m pral gade, m pral pi pre pou m gade. M poko fin òganize m, si nou wè. Talè a m sot pran rad mwen nan machin, m poko menm benyen menm. M poko menm benyen, banm gade. Ou wè m poko menm benyen. So, m poko benyen. M poko benyen pou mwen chanje rad sou mwen. M pral fin benyen, mete short mwen sou mwen pou m desann anba a pou m al gade ba yo de prèch, de pwòch. Men bon ti bagay. Pa gen anyen la ki difisil ke nou pa ka fè lakay. Ou wè, bon ti bagay. M pa konn si nou ka wè m byen paske se kamera devan an. Nou pa ka wè ke m pou m vire l. Paske akoz de limyè a bagay la. Men m kwè nou wè m kanmenm. Nou gade nan kamera a. Bèl ti bagay, ou konprann? Gade, gade, gade peyi a. Gade peyi a. Ou wè? Men pa gen anyen la nou pa ka fè lakay. Tout sa w ap gade la yo anlè kay yo, kote w wè bout mi yo, se chato dlo ke yo mete, yo bare yo pou moun pa wè, ki bay yon bèl aspè. Sa vle di, si gouvènman mande, demande pou moun fè sa, chak chato dlo ke w gen anlè kay ou, ou oblije bare l. Kèt. E, fis mas mwen manke ale. Moun nan pa gen lechwa. Leta mande l, ou oblije fè l. Lè sa moun pa konprann kisa ki sou do kay ou, pa wè nan yon pakèt vye bagay lèd ki nwa sou do kay, ble, radòt, ou konprann? Li bay yon lòt aspè. Ou wè, tout do kay yo genyen l. Tout do kay yo genyen l. Men w pa wè si se konnen pou konnen se chato dlo ki anlè kay la. Ou konprann? Bon, men yon kay ki gen yon pano solè anlè l tou. Mwen al gade pi byen. Mwen monte la. Mwen kot jacuzzi a pou m ka montre nou pi byen. Ou konprann? Sanble ke leta gen lè, m pa konn si se leta ki mande l, men jan l fèt la, kote ke li bare. Si m pa t anlè konsa, m pa t ap menm konnen te gen pano solèy anlè do kay la. Tout bagay yo bare, sa k fè yo ka wè enpe nan bagay kòmsi èkondisyone, bagay sa yo, se paske mwen menm mwen byen wo e kay kote m ye a, apatman kote m ye a, se apatman m byen kontan. Wè, chaje pano solèy, gade, gade. Kòmsi m wè yon lòt kay anlè la ki gen pano, pa chaje non, men gen kèk grenn. Ou konprann? Gade. Kòb la ap fèt, kòb la ap brase. Ayiti, Ayiti, sèlman boujwa, fanmi, fanmi, an de, twa douzèn moun, se yo sèlman ki fè tout kòb peyi a. La, tout moun ap brase. Machin ap, ou konprann? Tout moun ap brase, tout moun ap viv. E pa konnen yo pa konnen l non. Se mechan yo mechan wi men. Mechan yo mechan. pil mechan yo ye, mechan. Konsa yo ye. Sa vle di se nan mechanste a pou yo fè kòb yo. So kounye a fò yo sot pou yo fè kòb yo nan vye sistèm akeyik la. Akayik yo di mo a menm. M pa manman l, manman t grann mwen te konn di m pa manman l, m pa papa l. Nou tout k ap gade videyo m yo, nou konnen se Etazini m fè etid, e 10 an m isit. Si m di kèk mo nou pa fin konprann, m pale plizyè lang mwen menm. So gen de fwa anglè antre nan fransè, kreyòl antre nan fransè, e espanyòl antre nan anglè, anglè antre nan espanyòl. Depi m kominike nou konprann mwen. Nou konprann? M pa gen kote m la yo lage m sou latè m pap viv. M pa gen kote yo lage m sou latè m pap kominike, m pap mouri. M konn gen m mande pou manje, m konn gen m mande pou bwason, pou m al nan twalèt. M ap degaje m kanmenm, m ap pyese 3, 4 mo ansanm, m fè yn ane espanyòl lekòl, li itil mwen. M ap jwenn 3, 4 mo espanyòl kanmenm m kole ansanm. W ap konprann mwen kanmenm, m ap kominike. M pa pale pou bèl, pou bèl langaj, se kominike m bezwen kominike. Mwen Ayiti se youn nan lòt pwoblèm Ayiti, men w ap pale bèl fransè. M pa di anmèd. Pa ka fè anmèd, se just pale bèl fransè. Sa fransè? Fransè a se pa yon lang li ye. Lang se pou kominike li ye. Lang pa la pou fè kòmsi bèl literati tout tan. Gen sa ladan tou, gen language art. Gen a, gen art la tou nan lang lan. Men se pa tout tan se art, se ou bezwen kominike, moun nan se just bèl fransè l bezwen pale, epi sa l itil anyen, anmèd. Li pa itil li. Ou konprann? L ap pale bèl anglè, bèl gramè anglè, bèl gramè espanyòl, epi anyen l pa ka regle avè l. Ban yon lòt moun k ap pwòpte yon pisin ankò. An m gade si m ka redi l pou nou. M gade si m ka redi l. M pa wè kote l ye non. Kèt, mezanmi eskize m wi paske ekran an m pa ka wè byen paske, ok, m kwè m wè pisin nan. M pa ka wè byen paske solèy la, ekran m nan gen yon bagay sou li, gen yon screen protector, screen protector m nan koumanse gate, m pa vle retire l paske si m retire l l ap pi mal pou mwen. So, m pa vle retire screen protector a. Ok. M pa vle retire screen protector a. Zoom out. Zoom in, zoom out. M pa vle retire screen protector a. Wè, wè ke vil la bèl. Yeah, m gade. Gade, m pa konn si nou ka wè dèyè m nan. Si foto a m vire. No? Yeah, solèy la byen bèl la. Shit, solèy la twò bèl. Genlè se sa fè pa. Si m mete linèt la, ou kwè m pap ka wè pi byen. Bon, gade si m ka wè ak linèt la. Nan ekran an. Se lè solèy la frape nan ekran an, m pa ka wè. Mwen si nou ka wè lanmè a dèyè do m. Pa lanmè, lak. Man-made lake. Dèyè do mwen. Wè, bèl, bèl bagay. Oh, gen yon bèl bridge lòt bò la. An bon, an pon, m pa t menm wè l non. Byen lwen. Nan bagay la, nan distans lan. Se bon, m gade si m ka zoom in sou li. Men yon pon. Ou konprann? Bagay sa yo. Bagay sa yo, nou ka pran bagay sa yo. Nan lòt peyi nou wè. Nou ka enplimante yo nan kay, lakay nou. Pa gen pa menm bezwen al nan lòt peyi, ou ka panse nou gen lespri. M poko janm wè yon pèp ki pi entèlijan. M pa di pa genyen sou latè non, men mwen menm mwen poko rankontre l ki pi entèlijan ke Ayisyen. Ou konprann? Lage nou nenpòt kote, n ap depase tout moun. N ap rive byen wo. Ok, mwen menm nan, m pase nan plizyè koperasyon. Mwen moute byen wo nan òganizasyon yo. Se renmen yo renmen m. Se pa paske m ap fè kòb pou yo, m moute nan òganizasyon yo. Ou konprann? M tande gen blan, gen sesi, gen sela. M vin chèf. Ou konprann? Yo pa renmen sa, men m oblije, oblije. Ou konprann? Paske sa k rive. Konesans. Ou konprann? Entèlijans. Se yon pèp ki tèlman entèlijan. Kèk grenn moun m ka di ki vini pwòch nou nan entèlijans, se kèk Afriken. M travay ansanm avèk yo, monchè. Nèg sa yo, man, Afriken sa yo, yo pa mal tou non. Yo poko ka rive kot Ayisyen. M pa konnen genlè se menm bagay la. Men nou entèlijan. Nou pa òganize nou. Nou pa òganize. E kèk grenn nan nou ki pi sòt yo, ki konprann yo pou itilize nou. Yo pase entèlijans nou anba, paske nou menm se yon seri de moun ki kòmsi renmen ede moun, pa bagay, nou panse tout moun menm jan avèk nou. Mwen menm k ap pale avè w la, e paske m pran kou. M pase maladi m konn remèd wi. Pwòp kouzen m ap itilize m. M pa janm konprann. M panse pi bon moun se li menm. Anpi mechan, kòm se te tande demon an pèsòn. Demon an pèsòn, men kounye a m vin konprann jwèt la. Ou konprann? Y ap itilize w la. Lè m vin kenbe se vòlè l ap vòlè m, li trete m vòlè. Kounye a tout moun konnen se bon moun li ye, panse se bon moun. Mwen menm se yon moun m sezi pou m pa pale. M te konn se yon bon moun li te ye tou. Ou konprann? Kote m ap pale avè w la, m nan wout pou m flok li nan prizon. Ou konprann? L ap bat, l ap bat pou l stop mwen. L ap fè tout mwayen posib li pou l stop mwen. Li etidye political science. Enben, Bondye pou mwen, toujou gen bon moun sou latè sa a. Se yo k sove m. Si pa t sa, m pa t ap janm konprann anyen. M te ka nan prizon la, tout moun t ap di wi, m fè l vre, ou konprann? Nan politik, se konsa. Misye toujou ap bale bagay. M pa konprann sa l ap fè la a non. Èske se salte a l ap antre bak nan pisin nan? Paske m wè mak yo kounye a, m wè yo anba dlo a. Wi, tout moun t ap panse se mwen, bon Bondye pou mwen. Gen kèk bon jan politisyen ki tou konprann jwèt misye ap jwe a, ki wè m inosan, ou konprann, ki wè m inosan kounye a la menm, yo fè m fè yon kout gidon, retire misye, retire m sou teren politik misye, mete misye sou teren pa m, ki se teren biznis. A m vonnen vagabon an sou teren biznis. Yo panse yo pi entèlijan pase tout moun. Enben, l ap fè tout sa pou l fè kounye a, kache lajan l t ap vòlè. M pa janm okouran ke l ap vòlè lajan sa yo. Yo rele sa fundraising fraud. L ap fè fundraising fraud. M pa janm okouran. Pou mwen menm, m konnen se yon moun de byen, se pastè, se legliz, se kouzen manman m, kouzen m. Ou konprann? Kounye a, lè l wè kòmsi m vin konprann li, kounye a l mete yon lòt kouzen m anfas mwen. Malere a pa konprann jwèt la, pou li menm, se mwen k pa bon. M di misye se pa vre. Li pa kòmsi envieuse li, jalouzi l pou mwen. M twò entèlijan, kòmsi l te vle pozisyon m nan. Li montre misye se li k pral nan pozisyon. Sa malere a pa konprann, se mwen k ap fè tout bagay, lajan m k ap depanse. Ou konprann? E konsa pou sa menm misye mete l bò kote m. Sa fè chak kon kòmsi pou l fè sa l ap fè yo. M ap esplike nou tout jwèt la. M pral esplike nou, m ap kòmanse de mwen menm, m ap esplike nou jwèt la ke nèg ap jwe Ayiti a. Pou pèp la reveye, pou nou ouvri zye nou. Yo pa vle nou konprann. Paske lè nou vin konprann, li p ap bon pou yo, yo p ap ka fè nou sa y ap fè nou yo ankò. Nou konprann? Lè m vin konprann jwèt la, m ap esplike kouzen m nan. Kounye a malere a li menm, li konn se manti m ap fè, se mwen k ap fè manti, paske mwen menm ki gen fanm adwat agoch, m gen pitit adwat agoch, ou konprann? E kounye a la, men kiyès w ap kwè? Menm mwen menm tou m t ap pran nan kou a, m pran nan kou a, e pa m t ap pran nan kou a non, m pa pran, paske lè yo di m fè tenten mwen menm, m wè se tenten misye ap fè, m panse se yon idyo ke l ye, l pa konn sa l ap di a. E mwen ki te idyo a, tande. Se mwen ki te idyo a. Li konn sa l ap fè a byen pwòp, l ap bat pou l pyeje m kòmsi m fè vye bagay ki pa sa. Lè m wè l fè m di m fè vye bagay ki pa sa nan biznis, bagay ki ilegal, m pa okipe misye. Mwen li konprann, li pa konprann. Manti se pyeje l t ap pyeje m, pou l te ka gen yon bagay sou mwen, kon yon matinèt pou l ap kalola. Kon vire. Mwen m pa pè anyen paske m konnen m pa fè anyen wrong. Kounye a e sa l, e pwoblèm li sa paske e bèt sa yo, yo panse tout moun se nan sans pa yo. E tout moun k ap fè bagay ilegal menm jan avèk yo. Yo panse pa gen moun ki pa, paske sistèm nan, nan tèt yo tout moun wrong, tout moun kriminèl menm jan avèk yo. E pa vre. Gen bon moun sou latè a, m di w se kèk moun ki konprann jwèt la, ki ban m, y ap plede ban m poul la, tout y ap ban m poul, m pa ka konprann. Men yo gen yon kout gide yo fè m fè, yo retire misye sou, yo retire m sou teren politik misye kote l t ap vonnen m, li t ap use mwen, wè sa pou l te pèdi m nan prizon. Kounye a yo fè m fè kout gidon an, m fè kout gidon an vre. Men m panse se bagay k ap bon ni pou mwen ni pou li wi. Se apre m ap vin konprann jwèt la wi, m panse se paske se konprann li pa konprann biznis. Se paske sa k fè l ap fè pakèt vye bagay idyotik konsa. Men manti, se afè pa l l ap regle, se plan pa l la l ap bat pou l egzekite. E sistèm nan pa dakò sa, li pa ka fè bagay yo nan sistèm nan konsa. Li konnen byen pwòp wi, men yo tèlman panse kòmsi bèt sa yo, nasisis sa yo, ou konprann, nan Labib pale de yo tou, ou konprann, demon sa yo, yo panse se yo ki pi entèlijan. Yo panse pi entèlijan. M pral konekte tout bagay yo pou nou. Kijan ke menm nèg kòmsi Lamothe, Martelly, Madan Clinton yo avèk Clinton ki ap fè itilize menm taktik la, menm jwèt la. Menm jwèt la, pa gen kenn jwèt diferan, menm jwèt la pou yo use pèp la, pou yo souse pèp la, souse san pèp la. M ap ouvri zye nou. Koute byen, mezanmi, m ap ouvri zye nou. M pral ban nou bagay yo jan yo ye a. Nou konprann? Yo pa vle w konprann jwèt la. Paske si w konprann jwèt la, yo p ap ka fè kòb yo sou ou, yo p ap ka use ou ankò. Yeah. Yo p ap ka use nou. Nenpòt moun ki vle reveye, m ap esplike nou pou nou reveye. Tande sa m ap di yo. Gade, bon lè w gade byen, w ap mande pou ki rezon nou pa ka gen sa yo lakay nou tou. Nou ka genyen l. Nou ka genyen l. Men yo pa vle l, li pa bon pou yo, nan sans pa yo. L ap bon pou yo wi, yo pa konprann sa, se pa yo k pou bon. L ap pi bon pou yo wi, piga yon lòt moun vin di yo non, si peyi a devlope l ap bon pou yo, non, yo pa ka vle peyi devlope, yo retire nan ma labou a. Yo pito se yo sèlman ki gen bèl machin. Ou konprann? Pito tout mas la pa ka kondwi menm, pa ka achte menm an Bogota menm, depi yo ka yo gen bèl machin, 200, 300 mil dola, yo pito achte l chak 2 zan. Ou konprann? San yo pa konprann kòmsi kite, men lè w kite kòmsi majorite a nan povriyete konsa, sa w panse? L ap gade w k ap manje, byen manje, byen bwè, ou konprann? Byen viv, epi li menm menm li pa menm ka manje menm. Fè 3, 4 jou l pa ka manje. Monchè m aprann, sa pa gen plis ke 2, 3 zan de sa, m aprann gen moun k ap fè 2, 3 jou pa manje ann Ayiti. M pa t janm konnen jan m te ere. Seo, gen de bagay w ap viv ou pa konnen non man. Lè moun nan di m sa, m chouke, m chouke. E moun ke m konnen wi, moun ke m konnen k ap di m bagay konsa. Ou konprann? Pwòch. Ou konprann? Lè m leve, m sot Ayiti a laj de 10 an. M poko janm konnen m fè yon jou kote m pa manje 3 fwa pa jou, sa pa konn fèt lakay mwen. M pa t konnen. Mwen se nèg Janrabèl mwen ye. Ou konprann? Bodmè Janrabèl. M di Janrabèl paske se Janrabèl nan bouk la m fèt. E nan bouk la m leve. Bon, men paran m se moun Bodmè yo ye, ou konprann, nou te gen ti mwayen, nou ka di mwayen, ou konprann, konparativman avèk sosyo-ekonomik sa te zòn nan, ou konprann. So, se yon fanmi ki te reyèlman respekte, m sot nan 2 fanmi ki reyèlman respekte, e pa pawòl m ap bay, m konnen yo pral di e pa vre, se sesi, verifye tout sa m di yo, tout se verite, ou konprann. Tout fanmi mwen, grann mwen, Grann bò kot papa m se yon moun ki te gen nan men, grann bò kot manman m se yon moun ke sa se klè se li ki te moun ki pou deplase bal nan djaz nan zòn nan, chak ane se li menm. M ap tiye konbyen kabrit, konbyen kochon, bèf pou fè preparasyon pou lè fèt patwonal nan zòn nan. Nou mèt al verifye, m pa kyè, nou mèt al verifye n ap wè sa m ap di yo se verite. M konnen gen sa k pa vle wè m yo pral di e manti, se sesi, se sela, men verite a se verite a. Ou konprann? Nou mèt al enfòme, ou chache konnen. Moun Jan Rabèl, nou mèt mande. Madan Mama, se li ki te konn toujou fè fèt patwonal, deplase djaz, Tropicana, Envensib, e ki yon lòt te gwoup, te gen yon gwoup, ou kwè Envensib la se nan bouk oswa Pòdepè, te gen yon djaz Pòdepè, m pa chonje lè m timoun, 7 an, 8 an, 9 an, m vin isit a laj de 10 an, chak ane. Se grann mwen ki pou deplase djaz. Gran papa m avèk grann mwen bò kot Payi avèk Manyi. Sa fè m rele bato m yo. Lè nou tande m rele yo yat yo, Payi, Matilda, gen Sesilia. Se grann mwen yo. Se grann mwen yo, gran papa mwen avèk Oryama. Ou konprann? Se moun sa yo ki lè paran m pati al chache lavi miyò, se yo ki leve m. Ou konprann? M leve, mwen ak ti sè m, sa k rele Felin nan, nou, manman ak papa m jwenn yo, nou ansanm, byen, ap byen viv kòm timoun. M kwè a laj de 4 an yo separe, aprè sa yo divòse akoz de pwoblèm familyal, fanmi ki antre. Ou sonje pou nan ti zòn sa yo, fanmi ap antre nan biznis ou, bagay, ou konprann? E se konsa, bon, ou konnen lavi a, nou pa ka defèt lavi a. Kounye a, tout de, ni manman m ni papa m vwayaje pou peyi etranje. Yo vwayaje pou peyi etranje, epi yo kite nou nan men grann nou. Se grann nou ki fòme ni mwen, ni mwen menm, ni ti sè m nan avèk lòt kouzen, kouzin mwen. Ou konprann, ban nou yon fòmasyon an edikasyon, an enstriksyon. Yo elve nou yon fason kote ke pou nou respekte moun. E pa paske nou genyen pou nou wè lòt moun pi ba ke nou menm. Ou konprann? Tout moun se moun. Men genyen moun kòmsi depi yo gen de goude yo panse yo plis moun pase lòt moun nan. Ou pa plis moun ke lòt moun nan. E sa k pi bèl la, yo byen pale, ou p ap janm ka konprann yo. Y ap moutre w menm bagay avè w, men fò w fen! Fò w fen pou w konprann yo. Pase si w ap swiv yo, pa koute sa y ap di non, swiv yo. Men mwen menm, swiv mwen. W ap wè yon jou kanmenm yo di yon ti bagay, humm! Ou wè vrèman karaktè yo. Pase yo rele sa mas la yo mete a, l ap slip. L ap fè w tonbe. W ap wè vrè vizaj demon yo. Ou konprann? W ap wè vrè vizaj yo. E pa lè w wè vrè vizaj yo, w di, humm! Pa neglije analize sa w wè a. Se sa yo pa vle w fè, yo vle w mas yo moutre w la, ke se bon moun yo ye, se bon kretyen, se bon pwochen, bon sesi, bon sela, yo vle w kwè nan mas la, pa kwè nan mas la. Pa kwè nan manti ke y ap bay la. Mezanmi, m ap di nou ankò, reveye nou. Reveye nou pou nou konprann jwèt la. Se pa sa n ap fè tout vi nou, n ap travay pou lòt moun, a benefis lòt moun k ap use nou, k ap itilize nou, san nou pa janm konprann jwèt la. Li lè li tan. M wè solèy la desann. Oh, pa solèy, se clouds yo. Nyaj yo ki monte. Bon, anyway, m pale twòp. M pale twòp. Pito m stop. Bagay yo enève m vrèman. Pito m stop. Lè w gade w ap vwayaje, man. M ta renmen al nan peyi m. Jan m renmen Jan Rabèl. Jan Rabèl cheri. M sou kè m. Jan m renmen Ayiti. M ta gen zanmi m la, man. M gen yon pakèt zanmi, man. Nèg yo rich, nèg yo gen lajan, monchè. Nèg yo ta ka vin envesti nan peyi a. Men kote w pral di yo pou yo vin envesti la? Ou pral pèdi kredibilite w. Pa gen òganizasyon serye, pa gen gouvènman serye. Ou konprann? Kote w pral di ou gen yon pakèt zanmi milyonè, bilyonè. Kote w pral di nèg la vin envesti la? Kounye a, nèg la pa pran pou pa serye, monchè. Fè nèg la, nèg sa yo tèlman sadik tou, nèg sa yo tèlman renmen kòb yo, ou ta di yo vin envesti, yo kwè nan ou, ou di yo se bon bagay. Non sèlman w ap pèdi kredibilite w, yo pral nan bouda w. E y ap gen rezon, men nèg la gen dwa gen milyon, pakèt milyon, 200, 300 milyon, li envesti an, an nou di ke li envesti an 20, 30 milyon pou l fè kòb. Ou si gen nèg ki bilyonè, nèg la envesti an 100 milyon dola pou l fè kòb li grandi. Epi w konnen byen pwòp ke peyi a pa gen enfraestrikti, pa gen kòmsi òd politik, pa genyen yon gouvènman serye vre, yon pakèt magouyè, vòlè. E nèg yo tèlman vòlè, yo vin konprann vòlè a se yon bagay ki natirèl wi. Yo panse vòlè a se yon bagay ki nòmal. Yo nòmalize vòlè a wi. Tout nèg ou wè k ap pale anpil, senatè, depite, majistra, yo tèlman vin panse bagay yo nòmal. Se nòmal kòmsi yo jwenn, kòmsi yo leve ladan, yo jwenn li konsa, yo panse l p ap janm chanje. Men fò l chanje, li pa ka kontinye konsa. Yo rive, bon genyen Lamòt la menm, li fè an scheme, an scam, li menm li mete bay yo, pou li menm li panse kòmsi sa l ap fè yo nòmal. Li konnen yo pa nòmal wi, men yo tèlman get away with sa y ap fè a lontan. Yo panse yo ka fè l nenpòt peyi. Yo ka enkli kòmsi yo vin ekspòte eskwokri a. Yo vin ekspòte scam nan kounye a pou scam nan rive nan lòt peyi. Pou touche lòt peyi. Ebyen n ap peye pou sa mesye. Ou konprann? Panse pa gen moun serye nan peyi a k ap gade, k ap swiv sa n ap fè yo. N ap gentan, n ap konn jòj. Epi yo rive nan figi moun, y ap di tenten kaka nan figi tout moun. Y ap di tenten yo, o wi, se pa vre, se manti, yo pa vòlè vre. Yo pa vòlè. Vòlè, vòlè rete vòlè. Se vòlè, m pa konn lòt mo pou li. Se yon vòlè, ou se yon vòlè, se yon vòlè w ye. Ou konn al lekòl pou aprann pou kòmsi pou ka konprann bagay la pou vòlè pi byen, men se vòlè w rete ye. Lamòt, Mateli, Madan Clinton, e vòlè yo rele sa. Vòlè, mwen menm lè m leve timoun Jan Rabèl, vòlè pa chita sou moun. Depi se vòlè w ye vòlè. Se Ayiti, se Ayiti sèlman ou wè kòmsi vòlè a, peyi a vin tèt anba men, vòlè a pami tout moun, sou tout tab. Nèg la ap pale kòmsi y ap ouvè gagann li sou moun, fò di kòmsi se yon moun serye li ye. Ou konprann? Ou gen Mateli a men kòmsi yo pran yo mete l pou yo ka kòmsi pou ap bay pèp la mizik. Pou ap kòmsi entertain pèp la, ba l blag, pou l pa konprann sa k ap fèt la, aprè sa l di w non e pa sa l t ap fè. Ki jan e pa sa w t ap fè a? Kòmsi pa gen moun ki konprann ou. Pa gen moun serye nan peyi a menm ki ka konprann sa w ap fè a. Ou konprann? Oh se travay l ap travay, l ap travay pou pèp. Ki pou pèp w ap travay? W ap travay pou tèt ou oswa w ap travay pou pèp? W ap travay pou yon sistèm pou kòmsi pou sovgade sistèm nan, ou se gadyen sistèm nan, aprè sa yo pral di w, oh wi, y ap chanje sistèm nan, se yo sèlman ki ka chanje sistèm nan. Bon, ou se gadyen sistèm nan, ou pral chanje sistèm nan. Kijan w pral chanje sistèm nan? Ou se gadyen sistèm nan, ou se ou yo mete pou kòmsi sovgade sistèm nan, ou pral chanje l. Nou pa respekte moun menm non men. Ann serye mezanmi, si yo te bezwen moun serye pou te prezidan peyi a, èske se Martelly yo ta mete? Nou pa se yon magouy yo ap fè kòmsi pou Martelly ban nou mizik, fè nou danse. Ou konprann? Fè nou danse. Kon nou vle konprann. Kon nou fatige bagay la, li ban nou mizik kanaval, mizik danse, tout moun danse, nou kontan. Ou konprann? Demen maten nou leve, madanm pa ka manje, pitit pa ka al lekòl, nou pa gen djòb, nou nan chomaj menm jan an. Ou konprann? Nou pa konprann jwèt la. Yo pa vle nou konprann jwèt la, men m ap esplike nou jwèt la. Si nou vle leve, n al reveye nan dòmi ke nou ye a. Paske mwen menm, mwen fè katran, se prèske senkan nan dòmi tou. M bò kote youn, On magouyè konsa, on malfektè konsa, mwen, pou mwen, se pi bon moun sou latè. L ap souse m la, m pa ka konprann. M fè 5 an bò kote l, depi 2004. Non, m fè 4 an pou m konprann. Jis 2000, depi 2013, m ap travay avè l pwòch. M vin leve jis, m vin reveye jis 2015, 18, m vin konprann. Aprè sa, tout ti radòt l ap fè yo, tout ti tenten l ap fè yo, m gentan wè, m gentan wè mouv li. Pa konplike pase sa non. Se sa k pi bèl la. Jwèt, jwèt magouyè sa yo, jwèt malfektè sa yo, pa difisil pou konprann non, men fò w konprann li. Yo pa difisil pou konprann. Lè w vin konprann ou p ap ka pran nan kou a ankò. M wè tout sa l ap fè, tout vye demagoji l ap fè yo, tout mannigèt l ap fè yo, m wè tout kounya a. M konprann tout kounya a. Men sa m vle pou nou konprann tou, m vle leve nou nan dòmi ke n ap dòmi an, nou kite moun k ap use nou, ou konprann? Nou tèlman gen pouvwa, nou pa konprann nou gen pouvwa, nou bay pouvwa nou. Paske nèg la ap ban nou 2 gouden, l ap ban nou 5 kòb, 10 kòb, l ap ban nou 1000 goud, l ap ban nou 2000 goud, ou konprann? Nou pa konprann pouvwa nou. Nou kite moun ap use nou, nou panse se zanmi nou yo ye, se fanmi nou. Ou konprann? Se bon pwochen nou, se pastè legliz nou. Fò nou gade moun nan sa l ap fè a. Se pè, se sesi, se sela. Epi n ap koute bèl pawòl y ap ban nou, bèl dyalòg, bèl sesi, bèl sela. Mwen m pa pale bèl pawòl. M pa nan pale bèl pawòl. Lè pou m pale bèl pawòl, si se pou diskou m ka bay yon bèl diskou. M pa gen pwoblèm bay bèl diskou. Sa k enpòtan se pou gade ki fòm de moun moun nan ye. Ki fòm de moun, ki sa k anndan moun nan. Ou mèt te abiye, an anglè yo gen bagay ki di, you can dress a pig up, you can put makeup on a pig, it's still a pig. Depi moun nan se yon malfektè li ye, li gen movèz fwa, pa gen anyen ou ka fè. Ou gen dwa voye l lekòl, ou gen dwa bay, li p ap travay pou ou, l ap travay pou l kontre ou menm. L ap montre w l ap travay. Kon wè, on nèg kon Lamòt, on nèg ki te ka itil peyi a. Men l gen movèz fwa, he's a fucking, excuse language mwen, se on bagay la li ye, se on narcissist li ye. Men nan tèt yo, yo bon moun wi. Pou yo menm, yo panse se bon moun yo ye wi. Se sistèm nan k konsa, se y ap ede moun. Manti, y ap vòlè wi. Yo vle fè w konprann kòmsi se bon moun yo ye. Nèg la al etidye political science, MBA in business, Masters in Business Administration. Li te ka itil peyi a. Men depi w gen movèz fwa, w pa ka itil. Li rive l vòlè kòb peyi a, vòlè kòb Puerto Caribe, vòlè kòb nan tranbleman de tè. Nèg yo fè anpil, anpil gagote kòb, gagote, gagote. Kòb ki pase Ayiti nan moman tranbleman de tè sa a, ke Madan Clinton te mete nèg sa yo pou yo kapab brase kòb. Se kòmsi Ayiti te vin tounen kòmsi an paswa. Yo pran kòb, 217 bilyon, nou tande byen wi, 217 bilyon dola pase sou do non Ayiti. Ya di m kote m jwenn enfòmasyon sa a, m genyen yo. 217 bilyon dola pase sou do non Ayiti. Ok? Kounye a la menm, yo pran pòz. Se kòmsi ke se kòmsi ou lage, w ap mete yon kòb nan yon pòch, Ayiti se pòch la. Epi pòch la koule pa anba.